jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo, s'il vous plaît, et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de Pou toujou rete avèk lapolis ki pa sispann mete men nan kòlèt tout moun ki ta fè pati gwoup gang k ap teworize popilasyon. Gen pakè Miragwàn ki nan tèt kole ak polis nasyonal Dayiti an ki arete yon endividi ki sispekte l ta manm aktif gwoup 400 Mawozo. Li rele Clovy Cadet, men lapolis poze lapat sou li samdi 14 me a. Presyon kòmanse ap egzèse sou chèf pakè jiridiksyon sa pou libere prezime gang sa. Daprè komisè gouvènman an, li jwenn arestasyon l 14 me 2022 a nan Miragwàn, Clovy Cadet. Li ta manm aktif band 400 Mawozo daprè konfimasyon chèf pakè a. Li gen sou kont bank li 140 mil dola ameriken, selon dènyè enfòmasyon yo pakè Miragwàn nan fè konnen. Gen 10 mil dola ameriken ki deja disponib sou kont kabinè avoka li pou kapab libere l. Pou lenstan, paketye Jean Ernst Muscadin di l rete fèm epi inebranlab sou desizyon l pou l kapab tande Clovy Cadet pou sou akizasyon ki poze sou do l. Lajistis lan dwe triyonfe pou popilasyon kapab an sekirite, daprè Muscadin ki fè konnen li rete fèm ak desizyon sa. Fòk li tande dabò Clovy pou kapab avan pou l konnen si pou l libere l ou pa. Jan Sevè di a, Clovy Cadet, misye ki ta yon manm aktif gwoup gang 400 Mawozo ke lapolis arete samdi an e ki se te 14 la nan Miragwàn. Se komisè gouvènman Miragwàn nan, Jean Ernest Muscadin, ki poze lapat sou misye e nan chache fouye, men lapolis avèk lajistis jwenn ke misye gen 140 mil dola ameriken sou kont li. Bon, fò ta konnen sa misye ap fè, èske se biznisman, sa k pase, kòman fè misye gen tout lajan sou kont li, èske misye nan imobilye, èske misye nan otodil, tout sa yo, sa vle di fò ta poze kesyon. Men, sa ki si e sèten, misye deja ta mete 10 mil dola ameriken prè la pou l peye, disponib pou l peye kabinè avoka pou ta kapab libere l. E komisè Jean Ernest Muscadin, li menm, li di l pa pran nan ti kraponay sa yo, presyon k ap fèt sou li pou l ta libere misye, men li rete fèm alaganach pou ke l tande sitwayen sa, pou ke lapolis, lajistis kapab aji kont misye. E n ap raple Jean Ernest Muscadin, se te komisè sa ki te fè gwo deklarasyon, ki te di ba l 500 polisye avèk 500 galil pou l rantre anndan vilaj la, enben pou l mete lapè nan nivo twazyèm nan la pou lavi kapab reprann. Nou fè yon ti rapèl de deklarasyon sa ki te fèt bò kote komisè Jean Ernest Muscadin, komisè Miragwàn. Mezanmi, ann pote kole. Ann mete tèt nou ansanm la pou nou, mezanmi, banm di nou pou moun kap mouri nan peyi sa. E kote lapolis, e kote 400 mawozo mete lapolis nan mitan an, tande, gen lòt bakòp, tande, depi nou wè bwa mare, rele lòt. Pase son sèvis ke nap fè, fè sèvis la nou fini. Ok yo pa pè po yo vrèman vre yo vin mete nou nan mitan se rekile pou nou rekile depi gon lòt bakòp kap soti nan do yo a tou. Kounye la se m pa kache di w sak vini an se pèdi pou yo pèdi kanmenm yap pèdi. Se pote kole nou pa pote kole wi. Pote kole pou nou wè si nou pap touye tout nèg 400 mawozo yo. Pote kole, annik deside pou nou pran, di n ap pran 30 jenn gason, nou aliyen 30 chèf. Si se bim, si se bòy n ap pran, nou pa bezwen konnen, nou pran 15, nou gentan konnen. Si e lame a n ap pran, nou pran lame a, mezanmi. Mete tèt ansanm la, epi pou nou ka konnen nou pral antre pran nèg. Se antre pran nèg, se dan tan lontan. Mwen menm papa m konn ap esplike m gen de seri de bagay chèf mwen sitwayen pa m, w a pase vòz la pou mwen. Bagay sa yo pa t konn fèt non. Mèsi anpil.